Objektif konferans pou laprès sa a, se pou BAI, PAPDA, Molegaf ak alye enfòme laprès ak lopinyon piblik sou yon kòlòk entènasyonal y ap òganize sou tèm sa a, Okipasyon, souverènte, solidarite vers un tribunal populaire sur les crimes de la MINUSTAH en Haïti. Nan lide pou reflechi epi pwopoze aksyon k ap pèmèt nou konprann vrè kòz okipasyon an ak konsekans li sou peyi a nan kad fonksyonman sistèm entènasyonal la, epi fè bilan 15 lane lokipasyon minustah a sou peyi a, e pou egzije jistis ak reparasyon pou viktim kolera yo e avèk pèp ayisyen an. Mwen kòmanse pou m te di jodi a se 6 desanm 2019. Malerezman sanble laprès oubyen peyi a nan memwa li, nan imajinè l bliye kisa dat sa yo senbolize pou nou e ki se yon dat madichon e m ap raple nou kèk fè n a elabore pi devan e sou li e yon se te yon 6 desanm oubyen 5, 6 desanm Kristòf Kolon te debake nan peyi a, yon kwa nan men goch li pou l vin evanjelize nou, yon epe nan men dwat li pou li masakre nou. Yon 6 desanm, te genyen masak Machatè. Fò n pa bliye. E jodi a, 6 desanm 2019, nou genyen yon komisyon, m pa konn se sivil, se sa l ye, men yon komisyon ki sou teritwa, men se toujou nan menm, tout, yo tout, tout, tout nèt, nan menm enjerans lan, e yo chwazi de dat senbolik pou yo fè, pou yo mete nou ajenou. Kolaborasyon BAI, Molegaf ak PAPDA pou reyalize kòlòk sa a ansanm, rantre nan kad batay òganizasyon sa yo ap mennen aktivman kont enjerans gwo peyi enperyalis yo nan zafè entèn peyi Dayiti, epi moutre aklè konsekans malouk enjerans sa a genyen sou peyi a. Nan sans sa a, kòlòk sa a pral yon okazyon anplis pou evalye responsablite Nasyonzini genyen pou ansanm ak zak kriminèl li fè ann Ayiti, tankou e li apwovizyone flèv Latibonit lan ak kolera, li anpwazonnen flèv Latibonit la avèk kolera, gen plis pase 800 mil moun ki mouri e ki enfekte, e plis pase 10 mil moun e ki mouri anba soufrans maladi a. Yo vyole epi kite plizyè dizèn fanm ak pitit pou sòlda minustah yo. Kidonk, aktivite sa a enskri l nan kad estratejik pou kontinye egzije Nasyonzini jistis ak reparasyon pou tout viktim fòs okipasyon an, minustah, ak pou pèp ayisyen an, paske iminite pa vle di enpinite. Kòlòk sa a, se sa ap sitou yon okazyon pou moutre nesesite pou fòs pwogresis yo akonpaye mas yo nan batay pou Ayiti rejwenn dwa grandèt majè l. BAI, Molegaf, PAPDA, soude ak prensip dwa otodetèminasyon pèp ayisyen an, ki se dwa kolektif tout pèp genyen sou latè beni, pou pran pwòp desten yo an men nan kad yon Leta granmoun k ap konbat inegalite sosyal. Jodi a, dwa kolektif sa a menase akoz enjerans gwo peyi enperyalis yo. Ayiti, espesyalman Etazini, alò, espesyalman Etazini, ki mete Ayiti anba dominasyon depi plis pase yon syèk. Jistis ak reparasyon pou tout viktim minustah yo, espesyalman viktim kolera yo, ak fanm viktim vyòl k ap okipe pitit pou sòlda minustah yo. Viv dwa grandèt majè pèp ayisyen an. Mèsi, e jan m te di nou. Asosye nou avèk Molecaf, avèk Bureau des Avocats Internationaux, pou nou lanse yon kòlòk entènasyonal ki pral kòmanse demen aprèmidi a 2 zè e k ap fini 10 desanm. Kòlòk entènasyonal sa a, se yon kòlòk entènasyonal kote nou pral fè bilan okipasyon minustah e nou pral travay pou nou kapab lanse yon nouvèl kanpay entènasyonal pou nou kapab jwenn reparasyon pou tout viktim krim minustah yo. Keseswa fanm ki te vyole, keseswa fanm ki gen pitit san papa, keseswa tout fanmi ki pèdi moun yo nan kolera e peyi an ki pèdi yon pakèt avantaj ekonomik sou baz prezans kolera nan peyi an. Donk, kòlòk sa a, se yon kòlòk ki gen plizyè objektif. Premye objektif la, se bilan minustah. Yon peyi pa ka rete, ou viv 15 ane okipasyon Konsèy de Sekirite Nasyonzini, epi ou pa chita pou fè bilan ki sa k pase pandan 15 an sa yo. Pou pa chita pou gade ki sa k pase e ki konsekans okipasyon sa a genyen sou sosyete an. Li pa posib ke twoup Nasyonzini ki pretann di l ap defann dwa moun antre nan yon peyi kote l tiye des dizaines de milliers de citoyens, kote li enfekte 800 000 moun, kote l koze des torts économiques imans a peyi an. Ou imajine w sa sa vle di, an 2012, kote Ayiti te peyi ki te gen plis ka kolera sou latè. Yon maladi ki pa t janm egziste nan peyi an, ki entwodui pa twoup Nasyonzini. Donk jodi an nou di, n ap reklame jistis, n ap reklame reparasyon, e non sèlman se pèp ayisyen k ap reklame jistis, reparasyon, menm jan tout militan Molegaf, BAI ap fè l depi trè lontan, men tout lòt òganizasyon pwogresis nan Karayib lan, òganizasyon pwogresis ann Ewòp, òganizasyon pwogresis ann Amerik Latin ap kanpe avèk nou pou nou egzije jistis e reparasyon. Lè nou di jistis e reparasyon, nou di jistis e reparasyon pou fanmi viktim ki mouri yo. Nou di jistis e reparasyon pou kominote ki sibi tout soufrans ki lye ak kolera. Nou di jistis e reparasyon pou ekonomi peyi an. Pa bliye ke pandan ane ki swiv entwodiksyon kolera a, peyizan ki konn sòti nan Nòdwès al travay nan Latibonit, yo pè mete pye yo nan dlo pou yo pa pran kolera. Sou fwontyè Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn di l p ap achte pwodui agrikòl ayisyen paske yo enfekte avèk kolera. Donk, de konsekans ekonomik ekstrèmman grav sou plan dirèk de revni, men sou plan tou imaj peyi an o nivo entènasyonal. Nou di fòk nou jwenn reparasyon, fòk nou jwenn endemnizasyon, e menm Chart Nasyonzini prevwa lè twoup de mentyen de la pè responsab lanmò de sivil inosan, yo dwe endemnize, yo dwe repare. Men anplis de sa, nou di kont teni de nati Òganizasyon Nasyonzini, yo ekipe non sèlman pou repare, pou endemnize, men pou yo enstale nan peyi an de enfrastrikti ki pèmèt yon aksè inivèsèl a dlo potab, ke tout Ayisyen, kèlkeswa kote l rete nan peyi an, li gen aksè a dlo potab, ki se meyè mwayen pou fini ak kesyon kolera nètalkole. Donk, nan sans sa, kòlòk entènasyonal sa a, l ap fèt pandan 3 jou, kote nou pral koute viktim yo, nou pral koute plent viktim yo, nou pral koute rèl viktim yo. E an menm tan tou, nou pral reflechi sou kouman, avèk viktim sa yo, nou kapab mennen yon batay ki pi laj, non sèlman kont okipasyon, non sèlman kont enjerans, non sèlman kont dominasyon enperyalis nan peyi an, men pou nou kapab tou gade kouman nou kapab konstwi de rezo de solidarite aktiv avèk pèp ayisyen. E se sa k fè ke depi yè, n ap resevwa yon pakèt ti videyo de solidarite ki sòti ann Irigwe, ki sòti an Frans, ki sòti ann Almay, ki sòti an Bèljik, ki sòti o Brezil, kote y ap di nou avèk nou, nou apiye kòlòk sa a. E anplis de sa, nou gen de delege entènasyonal ki sòti nan plis pase 12 peyi k ap prezan avèk nou pandan kòlòk sa a. Delege entènasyonal sa yo, se de militan ki ap batay sou kesyon reparasyon, k ap batay sou kesyon dèt, k ap batay kont enperyalis, e nou gen tou de espesyalis, de ekspè ki abitye reflechi sou kesyon sa yo e ki pral reflechi sou dimansyon jiridik, menm jan BAI te mete an plas yon pwosè kont Nasyonzini nan yon tribinal federal Manhattan. Menm jan, nou pral reflechi sou tout mekanis ki egziste o nivo entènasyonal pou nou kapab tradui Nasyonzini devan lajistis e egzije reparasyon pou krim ke l komèt nan peyi Dayiti. Nan entwodiksyon an, yo t ap presize kijan ke kòlòk sa a, li tonbe nan yon moman kritik nan peyi Dayiti. Non sèlman nan yon moman kritik pa rapò a de dat de mémoire douloureuse, 5, 6 desanm, men l kritik tou pa rapò a tout yon ansanm de pawòl k ap sikile. E nou pwofite konferans de près sa a pou nou denonse deklarasyon Edmond Mulet fè nan Sendomeng, kote ke li montre tout rasis li, tout mepri ke l gen pou pèp ayisyen, kote l ap bay manti pou l di se prezans sòlda blan ki kapab asire ke pa gen vyolans nan peyi Dayiti. Kòmkwa, Ayisyen se yon bann sovaj, si pa gen sòlda blan k ap veye yo, youn ap touye lòt. Alòske tout chif yo montre ke prezans minustah an Ayiti pa t ditou pwovoke yon bès de la vyolans. Okontrè, mwayèn moun ki mouri pa bal pase de 92 pa ran an 2002 a 964 pandan minustah te la, 2012-2013. Sa vle di vyolans lan ogmante e pandan minustah, nou gen de nouvèl fòm de vyolans ki pa te egziste nan peyi Dayiti ki vin parèt, de nouvèl fòm de sekirite ki vin parèt. Donk minustah pa ditou solisyon a vyolans, okontrè minustah alimante vyolans, minustah otè de vyolans e minustah otè de vyolasyon dwa fondamantal pèp ayisyen. Donk pa kite pèsonn rakonte nou ke se sòlda blan k ap vin rezoud pwoblèm nan peyi Dayiti. Nou pwofite di ke pèp ayisyen ap kanpe, menm jan l toujou kanpe kont okipasyon, l ap kanpe kont tout fòm de nouvèl okipasyon ke yo ta vle bay pandan konjonkti sa a pou sove gouvènman Jovenel Moïse. Donk nan sans sa a, n ap di BAI, Molegaf, PAPDA salye kokennchenn cycle de mobilisation ke pèp ayisyen mete kanpe depi janvye 2016. E nou trè kontan wè ke nan sik mobilizasyon sa a, nou gen yon konsyans anti-enperyalis k ap grandi. E nou salye mobilizasyon ki fèt yè, pa egzanp, devan anbasad de Frans, mobilizasyon k ap fèt jodi a devan anbasad amerikèn, ki montre ke popilasyon an kòmanse konprann kisa ki kòz pwoblèm li. Nou sou okipasyon depi 1915, menm si gen bòt, menm si pa gen bòt, menm si gen militè k prezan, menm si pa gen militè k prezan, peyi an sou kontwòl enperyalis lan, e peyi an depi 1915, se enperyalis lan ki retire dwa granmoun nan, se yo menm k ap pran tout desizyon estratejik an tèm de politik ekonomik, an tèm de politik global pou oryante peyi sa a. Pa gen jan pou ke peyi sa a relve tèt li. Pa gen jan pou nou konstwi yon peyi pwospè. Pa gen jan pou nou konstwi yon peyi ki kapab reponn a revandikasyon fondamantal pèp li si nou pa debarase nou de dominasyon enperyalis sa a. Donk, konsyans anti-enperyalis lan, l ap grandi e li dwe kondwi jisteman a yon batay global kont dominasyon enperyalis lan k ap pèmèt nou rantre efektivman pou nou kapab konstwi yon lòt Ayiti. Donk, 5 desanm, se debakman sòlda ewopeyen ki fè yon jenosid nan peyi Dayiti, menm jan yo fè jenosid nan anpil peyi ann Amerik Latin, menm jan yo pral òganize esklavaj pou plis pase 12 milyon Afriken ke yo transpòte bò isi. 6 desanm, se masak Machatè, kote ke nan yon sèl jounen gen plis pase 22 peyizan ki mouri, gen plis pase 51 ki blese grav, kote ke lame amerikèn pral ouvri zam sou yon pwotestasyon pasifik, kote ke peyizan ap mande dwa yo pou yo kapab fè kòmès nan diferan domèn, notaman nan kesyon kilti. E jodi an nou wè ke masak sa yo ki kòmanse depi 1915, masak sa yo ap kontinye jodi an, masak Lasalin, masak Gran Ravin, masak Kafou Fèy, masak Bèlè, kote ke Jovenel Moïse ap reponn a mobilizasyon pèp lan avèk masak òganize, masak striktire, kote gen yon koneksyon de pli zan pli vizib ant fòs Leta yo avèk gang ki ame pou yo kapab entimide popilasyon an. N ap di pouvwa a, li twonpe l. Represyon, entimidasyon, masak p ap fè popilasyon an fè bak, paske jodi an popilasyon an klè, li wè kiyès ki lennmi l, Non sèlman li vle demisyon Jovenel Moïse, men li vle yon peyi granmoun, yon peyi endepandan, yon peyi ki kapab defini avni l, e yon peyi ki debarase de dominasyon enperyalis la. Donk, viv entènasyonalis lan, viv mobilizasyon popilè, e n ap vanse pou pi devan, e nou konfyan ke n ap prale vè la viktwa. Mèsi anpil. Molegaf, BAI, PAPDA, e nou vini la pou nou kontinye denonse okipasyon minustah fè nan peyi a. E pou nou di non tou avèk BINUH ki ap prepare pou kontinye vin masakre pèp la. E n ap raple Nasyonzini, Minustah antre nan peyi a premye jen 2004, yo fè masak, yo fè vyòl, yo fè vòl sou tifi kòm ti gason, yo masakre moun nan Site Solèy, ebyen, jodi a gon pakèt timoun san papa k ap viv nan peyi a nan grangou, nan mizè, yo pa kapab ale lekòl. E 15 zan okipasyon sa a, Minustah ba nou kolera ke nou pa t janm genyen sou tè papa nasyon an Jean Jacques Dessalines. Ebyen, nou di dat sa yo se dat madichon pou nou. E nou ap pale konsa pou nou kapab pwofite lanse yon pinga avèk BINUH ki vle vin tabli yon lòt fòm okipasyon sou tè papa nasyon an Jean Jacques Dessalines. E n ap di yo, Ayiti se yon peyi ki granmoun. Ebyen nou menm nou di, nou te fè tout gwo batay pou nou te kouri dèyè tout enjerans, tout fòm okipasyon. Ebyen, nou pral kontinye batay sa a pou nou di non avèk BINUH, menm jan nou te di non avèk minustah ki ban nou kolera. E n ap lanse yon pinga avèk Nasyonzini ki fè delegasyon li kontinye ap antre nan peyi a pou mande gouvènman de koabitasyon, pou mande negosyasyon avèk yon vòlè, yon dilapidatè ki se Jovenel Moïse. N ap di nou menm pèp ayisyen an, revandikasyon nou yo klè, yo jis. Nou gen yon sèl revandikasyon ki se demisyon Jovenel Moïse, demisyon enkilpe sa ki nan tèt peyi a e ki pa sipòte batay pou viktim kolera yo jwenn jistis ak reparasyon, paske Jovenel se yon tyoul, se yon restavèk ki p ap dirije pou pèp ayisyen an, men k ap dirije pou Lèzetazini Damerik. Ebyen nou menm, nou pa rekonèt Jovenel paske l se yon enkilpe, li gagote 4 milya 200 milyon dola. Nou di, nou bezwen lòt Leta ki pral kapab fè viktim masak Minustah yo jwenn reparasyon, viktim masak okipasyon yo jwenn reparasyon, paske nou bouke konte kadav anndan peyi sa. E nou vin pale la pou nou relanse mobilizasyon kont okipasyon peyi a, kont BINUH, menm jan nou te fè l kont minustah, paske jodi a nou konprann aklè Nasyonzini se Lèzetazini k ap jere l, tout desizyon yo sòti anndan Etazini pou kontinye mete pye sou kou pèp ayisyen an, pou kontinye maltrete pèp ayisyen an. Enben jodi a nou di se twòp atò, nou pral kontinye mobilizasyon sa a nan fen aktivite ke Camille Chalmers pral pale kòlòk la k ap fini 10 desanm, kote pral gon gwo mobilizasyon k ap desann devan ministè de la jistis pou nou al di non ak okipasyon, pou nou al di non avèk BINUH, pou nou al di non fòk viktim kolera yo jwenn jistis ak reparasyon, paske nou bouke konte kadav. E mobilizasyon sa ap pran tout fòm, e l ap nan tout peyi a, paske viktim kolera yo soti Boukan Kare, Lachapèl, Sodo, Mibalè, enben tout kote sa yo pral mobilize pou yo di non, yo te viktim deja de minustah, enben yo p ap kapab asepte BINUH vin mete pye sou kou yo. Ayiti se yon peyi ki granmoun, yo dwe respekte dwa a lotodetèminasyon ke nou genyen. Nou di non, nou pa vle Jovenel Moïse, enben nou wè Nasyonzini an patenarya avèk Etazini dirèkteman ki vle kenbe Jovenel kòm kriminèl ki fè masak sou nou nan Lasalin, nan Tokyo, nan Gran Ravin, pandan nou te gentan viktim deja de masak Minustah, nou p ap kapab pran masak BINUH an. Nou di mobilizasyon pou viktim kolera yo jwenn jistis ak reparasyon ap kontinye. E n ap lanse modòd sa pou nou di viktim kore viktim. Viktim masak Lasalin kore viktim kolera yo. Viktim masak Tokyo, Gran Ravin, kore viktim kolera yo, paske batay la se yon batay pou nou kapab sove anba grif kriminèl sa yo, tankou Jovenel Moïse k ap dirije la, pou nou kapab gen yon lòt Leta ki ka reponn avèk bezwen nou, avèk deziderata nou, e lè sa a, n ap kapab rale yon souf, e moun ki pi mal yo ap kapab viv tout bon vre sou yon peyi ki klè, e lè sa a, n ap kapab viv tout bon vre. Mèsi bokou.